Mwen anfòm cheri, dat m pa janm wè w. Gade l. E kò madanm lan fè sèlman. Pitit, sa k regle menm? Vin chita n pale. Sa k genyen menm pitit? Sa k regle? Sa k cho menm? Ah, pitit, ou konnen jan peyi a ye deja. M pa janm wè w, m pa pran nouvèl ou. W ap pran plezi w? Ki konsa pitit? Mwen la, m prèske m pa sòti ap fè bagay travay paske m pa konn tan. E sa fè nou pa janm wè w, ou pa janm rele m ni yon mesaj ou pa janm fè. Ki kote sa pitit? M pa gen tan pou ou pitit. Paske m konnen w ap pran plezi a mari w, m pa gen kontwòl ou, w ap byen pase l. Di m non. Pa gen bagay non, ti mennaj m genyen pitit. Kòman l rele pitit? Ou pa fè m. Hey! Di m hey! Gad chanje! Di m non. Kapitèn li rele. Oh shit! Kisa? Wi. Kapitèn? Bon ti gason. Pa fè sa. Mennaj mwen li ye wi. Mennaj ou? Wi. Kòman mennaj ou a rele? Sa w vle di la? Ou sezi pou sa? Di m non. Talè, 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 talè. Lè m chita, lè w fin kalkile, w a di m. Kisa w di a? Li rele kapitèn. Ou tande kounye a? E pa mennaj pa m nan ke m pral marye a? Pral marye? E pa mennaj pa m nan ke m pral marye a? Kijan de zanmi w ye? Kijan de zanmi? Ou pa wont? Jan w tande la, m pral marye ou pral marye? Kisa M alèz ansanm avè w, ou wè se pwòp mennaj mwen ke ou pran pou pran? Jan w tande la baz. Ou pral marye, m pral marye. Ou se fi, mwen m se fi, sa gen ankò? Sa fè w, epi w pran mari, ou ki ta pa santi w wont. Ou ta pou santi w wont. Kòman nou ye? Nou anfòm wi baz, sa ka fèt menm? M byen lontan m fè yon ti poze la, m tande n ap fè yon bèl diskisyon la. Kisa k gen? Non, m alèz ansanm avèk manzè. M alèz ansanm avè l, m gen lontan m pa wè ansanm avè l. Kounye a m gen mennaj mwen. Ke m vini m ap esplike, m di men kòman mennaj mwen rele, men kòman mennaj mwen, kounye a l di m konsa se mennaj pa l li ye. Bon m di w. Kòman w twouve sa ke m alèz ansanm avè l? Li k fè m aksyon sa? E pa mwen menm. Si mwen menm se fi m ye, misye vin pale ansanm avè m, oblige m ap pa asèpte. Epi misye pral marye ansanm avè l, zanmi m ankò, epi l pral marye avè m. Avan nou antre anba yon jèn gason nou menm fanm, nou sipoze mande enfòmasyon de fanm sa, de nèg sa avan si l pa gen mennaj. Nou sipoze mande, nou sipoze pale ansanm avè l avan. Mwen menm se fi m ye. Se pa annik antre anba l, annik wè nèg la nou antre anba l konsa. Dayè m pa gason. Li pale ansanm avè m, m sipoze Fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. Genlè nou pa konn mezi pye nou. Nan ki fason nou pa konn mezi? Oh. Gade mesye, gade kò la. Gade mesye, si w pa pale, pale. Pale pawòl. N ap batay la. Men la ki madanm li la. La madanm ni. Madanm ni an l ap batay la. Ah, fon ti tann, nou pa rete la. Madanm? Ebyen m ap rete tann li wi, m ap tann li menm. Fon ti tann nou pa rete la. Sa pa konn sa w di a. Ebyen cheri n ap kanpe la. Kòm ou t ap batay ansanm avè m pou misye, m ap tann misye kounye a la. Epi li pa ka fè m yon bagay konsa. Li pa ka fè. Li pa ka fè m yon bagay konsa. Paske mwen renmen mennaj mwen, e l renmen m anpil, li fè sakrifis pou mwen. Pou nèg sa n ap batay la, se pa mezi pye nou ye. Sa fè m avè w, m ap pale ansanm avè w. Men, sa rive, jodi a m vin ansanm avè w la pou m kapab montre w kijan mwen ye. Mwen menm, m gen plizyè lòt moun te konn ap pale ansanm avè yo, gen nan yo m pale ansanm avè yo, yon jou m rive m pale ansanm avè yo, yo gentan reponn mwen, m kraze yo, lèfini m kite yo. Men ou menm non, m fè anpil tan m ap pale ansanm avè w, jodi a, se jodi a ke ou vin reponn mwen. Se sa k fè mwen konsidere w pou madanm mari. Ebyen nou pa gen pwoblèm non bebe, se sa m t ap chèche, nou pa gen pwoblèm. Cheri, an. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Cheri, ou konnen jodi a, pwomèt mwen, mwen menm avè w, nou pral marye. Men pou ta te ki nenpòt konsèy moun, ki ta pran konsèy moun. Ah, m p ap pran konsèy. Paske poukisa? Gen moun ki toujou renmen kraze fwaye moun. Lè nou wè n ap byen pase, yo bay konsèy pou kraze fwaye moun. Ah ah! Dat ou pale ansanm avè m cheri, m te chita m ap tann ou, m ap tann ou. Hey! Lòt semèn nan se byen pase nou pral byen pase wi paske w konnen kòman bagay yo ye. Men se pa cheri, nou wè sa k rele nou an? Èske nou wè sa k rele nou an? Men sa. Hey, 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 vini ba nou. Sa k genyen? Ou wè sa k genyen an? Kisa m wè la? Sa w wè la se ki sa w wè? Pa janm wè sa m wè a, fè m konprann sa m wè a. Fanm sa sa l ye pou ou? Ey madanm fanm sa l ye pou ou? Ou pa tande sa l di a, sa m tande a, sa l di a menm. Non, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen, sa w wè la sa. Mari m, mennaj mwen, gen fiyanse avè l, tande. M fiyanse avè l, mari m, pa gen nou. Pa di m anyen. Kanpe la. Lè m ap ka tande w. Se pa avè m ou te ou ta pral marye a? Ban m di nou yon bagay. Sa fanm sa ye pou ou? Ban m di nou yon bagay. Maryaj, jan w panse maryaj ye a pa konsa maryaj ye. Kòman yon bòt di yon bagay, w ap pale avè w l ap mande w kisa l ye. Mwen yon sèl fwa nan wout m pale ansanm avè w, ou reponn mwen, ou gentan lakay mwen, ou panse konn travay marye ansanm avè w, konsa renmen, konsa renmen fasil. Kounye a mwen m ka chita. Ou pa t panse ke ou te gen mennaj, ou pa t panse ou te gen lòt je. Ki jan de gason ou ye? Se pa gade w gade, pale, pale byen. Kisa m ye? Kisa m ye ou li di w? Kijan w santi w? Kijan m santi m? Menm jan w santi w lè kon Ou antre nan vi m pou ou kraze l, ou brize vi m konsa. Epi kounye a w ap pase avèk fanm ou nan figi m la. Yon gason pale ansanm avè w, premye jou, premye jou li ta reponn ou, epi wè lakay li kraze w. Sa sa fè? Retire w sou ou, non ki pa sou ou. Ou menm m ap di w yon bagay. Ou menm m ap di w yon bagay. Ou menm m ap di w yon bagay. Kounye a w pa konn kòman m rele non. Ou menm. Wi, se ou menm menm. Pa fè bagay sa. Ban m di w. Ou menm te gade. Mwen konte w de sèl jou m pale ansanm avè w. De sèl jou menm m pale ansanm avè w wi. De sèl jou m pale ansanm avè w. Ou gitan, ou gitan, ou gitan lakay mwen, al lakay mwen, al woule lakay mwen, pran se konn bagay. Gade, gade. Ban m di w. Dabò, m al woule lakay ou, pa vre? Sa pa mezi pye nou. E kounye a la? M pa mezi pye nou. Mezi pye w. Kisa w ye la? M pa mezi pye nou. Ban m di w yon bagay byen. Kisa w vle pou nou fè avèk madanm, ak fanm sa nou wè nan men w la? Kisa w vle fè? Kisa nou ka fè avè l? Non, kisa w vle fè? Kisa w vle? Sa k pase? Ou mèt pran l, ou mèt marye ansanm avè l. M pral marye wi. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. L ap resevwa maryaj. Ou pa gen dwa janm fè pitit nan vi w ankò. Ay, cheri! Wè, wè aksyon an. Lè w avè l zanmi, n ap toujou rete zanmi. Wè sa fanm sa w genyen an, ou p ap janm gen pitit ansanm avè l. Ey medam, chèche kote nou met kò nou. Si nou wè se mwen menm li chèche. Si nou wè se mwen menm li chèche jounen jodi a, se paske se mwen menm li mechan. Nou menm se limena nou ye. Se dèyè kò pa nou ye pou nou met rad. Men mwen menm, m gen tout bagay. Gade, okontrè, se granmoun nan k ap pi byen okipe. Nou konnen granmoun nan gen tout byen. Gade, gade, nèg kounye a pa bezwen limena non. Yo pa bezwen limena. Yo pa bezwen limena. Se granmoun yo, se granmoun yo ki okipe yo. Ann ale. Sa n ap fè? N ap pran l. N ap pran l pou nou fè sa n ap fè a. Mwen jwenn yon lòt fanm. Ale, ale, kote sa ye? Ou pa wont? Nan ki fason l ye la? Ou mèt kite l ale. Ou pa gen dwa janm gen pitit nan men w, tande? Ou pa janm gen pitit nan men w, tande? Ou pa se sou la. Ou ka jwenn nenpòt moun pou wè pitit mwen. Pa al avè l. Ou pa janm gen nan men w. Ou wè l ap jwe? Kounye a n ap batay pou yon nèg, men mwen m pa genyen. Se kounye a. Kisa nou pral fè? Kisa w ye la? Se mwen, se mwen ki mezi pye nou. Se mwen ki mezi pye nou.